Hi guys! Kòman nou ye? Kòm nou konnen deja, non pa m se Dina. Jodi a, mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, m ap vin esplike nou epizòd 8 nan Yon move eksperyans nan Yon move eksperyans nan lavi Sofia, epizòd 8. Yo, avan m kòmanse pale de, avan m kòmanse esplike nou epizòd 8 nan Sofia, m vle pale yon bagay avè nou avan. Se de mayo m te di m ta fè kado. E m te di m ta fè kado 2 mayo, mezanmi, 2 mayo avèk 2 moun ki fè pati de Team Dina ki fidèl. Lè m di ki fidèl la souple, ki toujou kòmante videyo yo, ki toujou la depi nan kòmansman jiska lafen. M pa fè, lè m di sa m pa fè referans avèk fanmi m, e moun sa yo gentan la deja yo menm. M pale de Team Dina ki deyò. M ap esplike. Pa egzanp, yon zanmi m mwen te envite vin fè pati de Team Dina. Li abòne, epi l still toujou kòmante videyo m yo, mwen wè l, paske m di nou sa deja. Nou mèt gade videyo yo, depi nou pa kòmante, m pa vrèman, m pa di ke nou pa avè m vre non, men m pa vrèman wè moun ki gade videyo avèk moun ki like. Se moun ki kòmante yo, e moun sa yo m wè. Paske m wè kòmantè a, m reponn, tout bagay nou konnen m konn reponn. Ok? Donk, m te ka fè nou kado plis wi, m te di nou sa deja. Pwochèn fwa, lè m ap fè kado, m ka fè kado plis ke 2 a. Men, nan kounya, kounya la a, m ap chwazi 2 moun. 2 moun sa m ap chwazi a, lè m fin voye mayo a pou yo, y ap fè foto l, epi fin oubyen m pa konnen, m pa kwè videyo, m pa kwè nou oblije fè videyo. Men nou ka fè foto l pou m ka pwouve rès Team Dina m yo ke m te voye mayo a pou nou vre, men 2 moun sa yo, m pa bezwen, li pa enpòtan si se 2 fi oubyen 2 gason, ok? E sa k fè mwen te mete yon bagay sou estati m, m te di konsa moun ki wè l merite kado a, paske se yon kado, se yon fòm kado, pou yon kado de remèsiman, paske m te di nou deja, jan nou ka wè, chanèl la monetize. Donk, m ap fè konsa tou, pwochèn fwa, ka se pa mayo m fè nou kado, konsa tou m ka fè nou kado yon, m ka fè nou kado kòb, eksetera. Konsa, jan lòt youtubè yo konn fè a, nou konprann? M swete nou konprann. Avèk feyton ki se Yon move eksperyans nan lavi Sofia. Li te fini kote, epizòd 7 la te fini kote Sofia te mete 2 desizyon devan Ricky. Ki se kisa? Li di l konsa, swa li chwazi al rete avè l, oubyen li menm li kite kay la paske l t ap mal pase jan m te di nou an. Lè Sofia t ale lopital la, doktè a te di Sofia konsa, li te fè yon, li fè yon gwosès ki vrèman konplike. Nenpòt ti Nenpòt ti bagay li ta fè, pa egzanp, pale anpil, fache, bagay sa yo, l ap pèdi pitit la, paske se yon gwosès ki vrèman riske, m pa konnen. Ok? Sofia li menm, pou byennèt ni li menm ni pitit li, kisa l te fè? Li te di Ricky konsa ke li p ap rete nan kay la ankò, jan m te di nou an, bèlsè, sè, manman t ap mal pase avè l. Ok? Ricky te di Sofia konsa, ok, ban m kèlke jou pou m ka pran yon desizyon si m ap kite w e se ou menm ki pou ale, oubyen èske se mwen menm ki pral avè w. Ok? Kèlke jou pase. Kèlke jou pase, epi fini apre sa, Ricky te pran desizyon. Ricky te pran desizyon se pou l al rete avèk. Li te pran desizyon pou l al rete avèk Sofia. Pou l al kay avèk Sofia. Men yo pa t vrèman rete lwen kote yo te rete a, non. Yon ti jan, yon 2 minit, m ka di. Li te toujou tou pre fanmi l, men li chwazi pran desizyon an, jan Sofia te di l la, li chwazi al rete avèk Sofia nan yon lòt kay. Ok? E kèlke mwa pase, pa bliye m te di nou li te prèske fè pitit la. Kounye a la, Sofia vin santi l mye, men li gon mank. Mank fanmi l, paske l ap rele fanmi yo, Manman l, sè l, frè l, li pa ka jwenn yo. Papa a li menm, papa a li menm, li pa t janm te gen yon, li pa t janm te gen yon kominikasyon avèk papa a vre. Depi lè l te soti nan kay la, li pa t janm te pale a papa a. Li pa t ka jwenn nimewo papa a, eksetera. Kounye a la a, nan chèche, nan chèche konsa, li vin jwenn kontak papa l. Pa bliye m te di nou konsa ke papa a te ale Etazini, li kite rès fanmi an. Ou konnen, l al Etazini, bagay sa yo, vin pèdi kontak li. Manman li menm, li t ap fè va et vient de Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Sè yo avèk frè a menm, yo nan peyi a. Kounye a Sofia ap chèche yo, li pa jwenn kontak yo menm, yo bloke Sofia tout kote, Sofia ap mal pase, li gen mank de fanmi l. Ok? Kounye a, 9 mwa vin rive pou Sofia fè pitit la, Sofia gen tranche bagay sa yo, epi Ricky menm ale, Ricky menm li menm li ale travay, Ricky ale travay. Epi, Bondye, bon chans pou Sofia, kiyès ki vin ede l bagay sa yo nan lopital ret avè l, se gran sè a, se gran sè Ricky. Gran sè Ricky a, se li menm ki te nan lopital la avèk Sofia, li ede Sofia, Sofia vrèman rekonesan, menm si ou konnen li t ap fè l pase mizè bagay sa yo, men omwen li te gen yon ti, kòman m ta di, li te gen yon ti konsyans kanmenm pou l te ka ede bèlsè l. Sofia fè pitit la, yon pitit gason. E Ricky, tout moun kontan, ap byen pase, l ap byen pase, paske l pa rete menm kote ankò. Li ap byen pase. Kèlke jou pase, jan m te di nou an, li t ap chèche kontak papa l pou l te ka ba l, pou l te ka esplike papa l men sa k rive l, men nan ki sitiyasyon l ye, li vin kite lekòl, tout bagay sa yo, li vin gen pitit, li kite lekòl, sèl Ricky k ap travay, se yo stil tankou de moun ki plase, yo plase nan yon kay, ok. Li ap chèche kontak papa l, li arive jwenn kontak papa l. L ap pale a papa l, li bay papa l pale a Ricky, eksetera, eksetera. Men, lòt yo, manman l, frè l ak sè l yo, li pa jwenn yo. Li poko janm jwenn kontak yo. Yo fache avè l. Paske, jan m te di nou an, yo fache avè l, paske yo te di l konsa pou l jete pitit la, li pa t aksepte pou l jete pitit la. Li te aksepte al rete avèk Ricky. Ok? Kounye a, lè l ap esplike papa l, papa a di konsa, enben, si w ta wè sa, e Sofia, m p ap aksepte non. M pa ka yon timoun m renmen, epi fini pou se konsa pou w ap mal jere ak lavi w, pou tankou ou pa fin etid ou, ou rete sou kont yon gason. Nou konn papa, nou konn papa kòman papa ye. Papa pa janm vle tankou pou li aksepte pou pitit li pa gen yon pwofesyon nan men l e anplis pou li konsa. Paske li pa vrèman gen yon avni vre. Imajine nou, Ricky ta vin kite l. Li pa fini lekòl, e li t ap travay, li kite travay la, li gen yon pitit, tout bagay sa yo. Kounye a papa a ap fè tout bagay sa yo avè l, tout literati sa yo, trase, trase. Papa a vin gen yon konklizyon avè l, ki se, li p ap aksepte pou Sofia rete Sendomeng, Repiblik Dominikèn. Kounye a Sofia di, oh non, e la, e mennaj mwen ye, papa pitit mwen, pitit mwen. Papa a di konsa, m ap fè kou m konnen pou m voye lajan pou ou, pou lage kò w yon lòt kote. Kounye a Sofia kòmanse yon ti jan toumante, li pa ka konprann papa l, li pa ka konprann paske li rele papa pou papa ba l èd, men se pa èd sa yo li te mande l. Li pa t mande papa l èd pou l te retire l menm kote a mari l, paske pa bliye li yon ti jan, m ka di sa, li avèk 50 pousan l ap byen viv avèk mennaj li, mari l, m pa konnen, mari l, epi avèk pitit li. Ok? Kounye a, l ap di sa avèk Ricky. Lè l al di Ricky sa, Ricky pa dakò. Ricky di non, m pa dakò non. Pou pati a pitit mwen, bagay sa yo, m ap travay, se nan peyi, e moun peyi a m ye, bagay sa yo. M pa wè pou ki rezon pou nou kite l. Kounye a la, Sofia pa wè kisa pou l fè. Lè l rele papa l, li di papa l konsa ke men sa mari a di, bagay sa yo. Papa kanpe la, papa di non, m ap voye kòb la pou ou, pou lage kò w yon lòt kote. Pou ale, kòman m ta di sa, pou ale, petèt, Sofia ka al nan lòt peyi oubyen l al menm kote avè l pou l kontinye avèk etid li toutotan li rete menm kote avèk Ricky. E sa papa a wè wi. Toutotan l rete avèk Ricky epi pou l nan kay la, li p ap travay, li okipe mari l, li p ap vrèman wè etid la vre. E sa papa a wè. M pa konn si nou konprann sa m vle di nou an. E sa papa a wè pou li menm, li wè si li fè l ale menm kote, vin menm kote avè l oubyen yon lòt kote, Sofia ap kontinye avèk etid li, menm si li lwen mari l se vre, men l ap bon pou li. E sa papa a fè l wè. Papa a ap esplike l bagay sa yo. Sofia, kounye a papa a ba l yon mwa, papa a di konsa m ba w yon mwa. Lè pitit la, se vre, swa w kite papa a avèk pitit la, oubyen w al a pitit la tou. Nou konprann? E sa papa a te di Sofia. Sofia poko konn kisa l ap fè. Se la epizòd la kanpe. Se la l kanpe. Epizòd 9 la, m ap di nou ki desizyon Sofia te pran. Pa bliye m te di nou Sofia gen 10 epizòd. Li rete 2 epizòd. Ok. Team Dina m yo, abòne, pataje videyo a, kòmante, epi like. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!